Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se toujou yon plèzi, yon kè kontan. A chak fwa ke nou monte abò sou platfòm sa a pou nou vin enfòme chak zanmi nou yo. Nou renmen w anpil e n ap toujou la pou ou. Paske nou konnen teknoloji a li menm l ap avanse. Chak jou ki pase, toujou gen nouvote nan aplikasyon yo. Toujou gen nouvote atravè teknoloji an. Paske nou konnen teknoloji a li menm li vrèman ap avanse. Ok? Ebyen, jodi an videyo nou pote pou ou. Nou pral montre ou kòman ke ou kapab rive konekte WhatsApp ou ansanm avèk Facebook ou. Kit se te kont Facebook ou oubyen paj Facebook ou. E nou ap fè yon kout pye nan Telegram nan tou, gen nou resevwa kèk doleyans kote ke gen moun pa egzanp ki nan plizyè gwoup. Anpil mesaj ap moute men yo pa ka rive siprime mesaj sa yo. Ok? Brèf, si se premyè fwa ke ou rankontre avèk paj sa, pa bliye lèse yon kòmantè pou nou, di nou kisa w panse de travay n ap fè a, di nou kisa ke w ta renmen ke nou fè pou ou, di nou kisa ke w ta renmen nou amelyore nan travay ke n ap fè a. E ou menm tou ki deja abòne, toujou verifye si l sou tout. Si l pa sou tout, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, yon fason pou pa rate anyen nan enfòmasyon ke n ap bay yo. Pa bliye abòne, pataje, like. Mèsi anpil. An nou antre nan konteni videyo nou pou jodi a. Nou prale dirèkteman nan WhatsApp. Lè ke nou rive nan WhatsApp, kisa n ap fè? Nou prale nan 3 ti pwen ki a dwat ekran. Nou prale nan paramèt. W ap gade pou wè menm nan WhatsApp la gen anpil nouvote. Nou prale nan outil pwofesyonèl. Ok, outil pwofesyonèl. E nou peze l. Lè nou rive ladan l, n ap desann anba nèt, n ap chwazi Facebook e Telegram. Ni Facebook, ni Telegram, ni WhatsApp, nou konnen sa yo egal 1. Men kounye a la, gen yon fason ke ou kapab rive konekte Facebook lan ansanm avèk Telegram nan. Ok, n ap sèlman peze sou e ajouter WhatsApp à votre page. Nou peze l, epi nou fè kontinye. L ap pran ti tan, l ap fè ti tan pou li kapab fè travay l ap fè a. Bon, ok. Lè ke l rive la, li di mwen pou m kapab konekte yo ansanm. M ap, sa e paj lan, e sa ki an fonksyon. Wè, la yo di m asosye. Asosye. Ok. Wè sa yo di m anlè a la? Yo di mwen konsa, kont deja asosye. Sa vle di travay la te deja, li te deja asosye ansanm avè l. Bon, m panse ke se sa ke mwen te vle montre nou pou WhatsApp la. De menm tou, ou kapab asosye l avèk, ou kapab asosye l, ok. Li fin fèt la. Tout bagay, ok. Ou kapab asosye l ansanm avèk Instagram ou tou. Kounye a la, kisa n ap fè? An nou fè yon ti bak kounye a la. Nou prale nan Telegram, jan ke nou te pwomèt li a. Lè ke ou rive nan Telegram nan la, pa egzanp, ou prale, nou prale nan yon gwoup, nou chwazi nenpòt gwoup. Ou prale an, toujou anlè nan 3 ti pwen an. Ok, w ap chwazi efase listorik. Ok, efase listorik. Otomatikman, ou pran sa, efase listorik lan, tout mesaj ap efase. Tout mesaj ap efase. A note ke, si ke ou bezwen libere telefòn ou tout bon vre, fòk ou ale nan mes fichiers pou ale nan estokaj telefòn nan, pou ale nan bouyon, ok, tout mesaj sa yo, yo menm yo nan kòbèy pou kapab vrèman libere telefòn nan, ok. Brèf, m kwè se tout enfòmasyon sa ke nou te pote pou ou pou jodi a. N ap rankontre ankò pou yon lòt enfòmasyon, pou yon lòt videyo. Mèsi, a la pwochèn!